Pou levanjil la an bèt. N ap priye pou ou jodi a, ok? Kanpe pou nou priye pou ou. Dabò se pou byen w n ap pale w. Ou pa gen okenn anyen w ap fè. Met ajenou pou nou priye pou ou. Kanpe la, mon frè. Le sang de Jésus. Hey, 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 mon frè, hey, hey, hey. Oh, mon frè, non. Non, oh. Non, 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 non. Levanjil la se pou ou li ye. Ou pa ka, oh, non, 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 ou pa ka, non, non, hey, non, hey. Non, mwen menm, depi jodi a, m prè pou m mouri nan levanjil la. Frè pa m, silvouplè. Kouto wi, mesye. Frè pa m, frè pa m, se moun. Alelouya! Alelouya! Sa se kote, bay pou moun la. Alelouya! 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 Ban nou Bib la, frè pa m, ban nou Bib la. Ban nou Bib la, silvouplè. Wè. Bondye beni, Bondye beni. Frè pa m, an ami. Bondye beni. Ale. Yo pa frè men, yo pa fout mwen. An ami. Frè pa m. Mesye. Mesye. Mwen. On pakèt zenglendo menm k ap preche moun levanjil. Levanjil, anpe zenglendo, y ap bay moun obligaw pou pran levanjil. A zam pou m te mache la, m te fout pete mouda tout nèt. Te eskamate, eskòmòte. Ou janm tande chemen lajan? Levanjil an granmoun sa mesye, n ap wè wi. Nèg la, ou manke moun, ou te demisyone frè m. Men, m pa pral fè nèg touye m pou sou pretèks m ap preche levanjil. Ki ka w ap pale la zanmi? Nan levanjil an granmoun sa mesye n ap pèdi vi nou. Misye manke mouri, ou manke mouri e ou k te pi cho devan bann nan. Mesye se fè lafwa paske m pa pral lage kò m ni nan politik m tande w t ap pale a. Men gad. M pa pral lage kò m depi nan politik m t ap pale a pou moun vin kidnape m antre m Vilaj de Dye pou m al pase mizè anba lapolis. Mwen pito mouri nan men Jezi. Tande, mesye, ban m di nou yon bagay mesye. An palan de sa, gad nou kwè nou pa manke mouri la nan tout bon la mesye. Mesye mwen men Bib la mwen m pa ladann ankò. Mwen m pa ladann ankò. Mwen m pa ladann ankò. Ann ale, vann telefòn nan ban m pa m. Vann telefòn nan ban m pa m. Ban m pa telefòn ou ti ga. Ban mwen Bib. Se mwen k te gen don. Se mwen k te gen don. Nou pa fè lajan. Se mwen k te gen don an ban m telefòn nan. Èske w kwè lè w ap fè yon manje? Ou k te gen don. Lè w ap fè yon manje. Nou tout k ap travay isi. Lè w ap chache bwa pou fè manje a si se andeyò w ye. Non men ann serye. Lè w ap chache, tann, kite m pale paske ou vle demisyone. Lè w ap chache bwa pou fè manje a si se andeyò. Pikan gen pou l pike w. Monchè. Lè w ap manje manje a. Tiga, kanpe, tiga, poko, tiga. Lè w ap manje manje a. Tiga son ministè li ye. Son ministè li ye, tiga. Son ministè li ye, kanpe, tiga. Fò w reziye w, tiga. Sa w konn ap fè kounye a? Nou pral mache, nou pral achte zam. N ap mache ak zam. On moun ki pa vle asepte nou, ki pran pòz entelijan. N ap fè l pran jan l kapab. Moun sa deja pa la. Mwen mesye, mwen. Zanmi retire vye lide sa. Moun sa deja pa la. Mwen menm, Tiga, vini pa la. Tiga, tiga, kanpe sou pye w tiga. Kanpe sou pye w. M reskonsab sa. M reskonsab sa. M reskonsab sa. Kouto k rale la, ou pa t wè, ou pa t wè. Kouto, kouto rale men èske w mouri? Samson te pase plis. Samson te fè 3 jou anba lanmè, reken pa t janm manje l. Enben ok. Jodi a la nou Mesye, an palan de sa, an palan de sa. An nou pa travay ankò jodi a. Apa ti chèl, apa ti chèlbè kite nèg la dezame l. Sa se yon zam li ye wi ti chèlbè. Non, misye gen pou l, misye gen pou l ap mache, pou l frape pye l, paske pawòl sa pa konn nan rans. Men ti chèlbè nou pa kwè vre pa di sa. Nou pa kwè? Sa k di w nou pa kwè? Kounye a w pral mache di moun yo nou pa kwè. Fèmen dyòl ou, fèmen dyòl ou. Ou kwè ti chèlbè? E ou kwè ti chèlbè, gade ti chèlbè. Ou pa menm konn anyen nan Bib la. Ti chèlbè kote w kwè sa? Non la, mesye, ann ale, ann ale mesye, ann ale. Mesye, ann ale. N a diskite sa lakay. N a diskite sa lakay. Mesye. Misye pa respekte lè. On moun depi w nan travay sa w ye ou pa ka respekte lè, pawòl pawòl Bondye pa konn nan jwèt. Nèg la nèg la mete m ap tann li epa dat sa m pa janm ka wè l, m pa janm ka wè l. Tandike nou gen randevou pou nou vini. Yo kòmanse bay pwoblèm bonè e pawòl la pa ka pase nan lespri. Oh, dat sa, dat m ap tann ou la, evanjelis la epi m pa janm wè w. Sa k pase? Koz ti kontrarye nèg gen, nèg pa t ka. Non, bagay sa bon, se misyon nou, se vi nou. Nou pa ka nan jwe nan bagay sa non. Wi men, m konnen se vi nou, ou pa ka renmen lajan pase m, nou konnen sou kisa n ap defann. Non, avan yè la ou wè jan bagay yo te mal, si nou pa t sòti lari a pou nou te pran telefòn nan, kòman nou t ap fè? Monchè, wè nan kisa m te jwenn nan, ou pa t ban m nan avè l, m konplasan, m achte sa. E ou, ti sa w achte avè l? Non, m kòmanse prepare, ou konnen bagay yo. Kote lòt sèvitè a? Kote lòt sèvitè a? Monchè, ou konnen. Lòt sèvitè a se yon nèg ki pa, mwen m pa konnen, se yon nèg li menm ki pa konn afè vyolans. Ou konn sonje lòt jou tou dènyèman, lè nou t al preche frè Manno a, lè frè Manno te rale kouto a sou mwen. Si si Sentespri pa t nan mwen menm, si m te sou mwen, m t ap pran kout kouto a. Enben, e bagay sa a menm ki frè Charif la, m rive lakay misye avan yè. M jwenn misye a yon dyare menn. Sezisman anba misye. Nou poko konn kilè n ap retwouve. Fò n al fè yon konkou lapriyè pou misye, fò n al. Nou konnen nou pa fin twò fidèl. E jan m ap gad bagay la la, fò nou met lafwa nou, fò nou itilize lafwa Samson, lafwa Jòb. Bon, tout nèg ki te gen, e yo di m Pyè te gen lafwa tou. Monchè, ban m di w sa k rive. Yo di m misye te gen yon bato k t ap chavire. Misye te kouri. Ban m di w sa k rive. Nan jan de bagay sa yo, se aksyon rapid ye. Paske non sèlman moun yo nesesite pawòl la, yo swaf pawòl la, e nou menm nou nesesite e nou grangou. E mwen sa k fè mwen m santi m santi m pa byen la paske frè Charit pa la bon. E frè Charit ki toujou pi cho pou fè nou jwenn yon bagay. Bon kounye a èske ou menm ou pral pran kè pou lonje men w pou chèche lavi a tou paske se li ki toujou poze kesyon pou di moun yo fò yo bay alkò lè nou fin preche. On gwo pwoblèm wi. Men n ap jere sa. E pa nou, n ap jere sa. Bon levanjil la se anndan nou l ye. Mwen Enben nou pa ka pèdi tan non, fò nou pran lari a. Ou pa di m anyen non, m poze yon kesyon, m di w èske Pyè te gen bon lafwa? Ou pa di fò nou itilize lafwa tout moun. Moun ki te gen plis, gen Abraram, gen Jòb, se moun sa yo ki te gen lafwa. Sa vle di. Te gen yon sèten de Elizabèt, e pa t nan labib Elizabèt te? M pa konn tout bagay monchè, m di w Abraram avèk Jòb monchè, w ap vin mande m Elizabèt, sa m konn Elizabèt la. Ou pa bezwen moutre m, se bon travay nou k ap fè. E pa kesyon de nou k ap fè, m vin di w la. Avan w mande m enfòmasyon sou frè Charit apa m ba ou sa w gen la. Men, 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 fò w konprann tou, si m pa ka konn tout bagay nan tèt mwen, Bib la gen, men di bagay ki gen nan Bib la, m pa ka konn tout, an nou antann nou. Bon, pandansetan ban m moutre w. Lè w di w la a, men kat pèseverans. Men, m parèt legliz sa a, tout moun se mwen y ap gade m te ti choukèt cheve a. Yo, se lafwa k pale, kè k pale. Bon, poutèt sa, lè w di w, jou k ap vini yo la, m ap antre nan estidyo, fò w retire yo. Paske ou pa janm konnen ki jan Bondye ap pral fè pou l fè nou gen tanp lan. Paske fò nou gen tanp lan. Si nou gen tanp lan, chak moun nou konvèti, imajine w avè nou konvèti 4 moun. Si nou konvèti 4 jodi ankò, fè 8 moun. Ki te vle manje nou 2. Te gen 4, te gen 2, nou te byen konvèti. Men te gen, nou kwaze a 2, sa te rale kouto a, lè fini Salèm te pran telefòn nan, te ripe telefòn nan nan men. Lè espri te moute, espri a te gentan wè. Pa gen pwoblèm. Men moun sa yo, fò nou veye yo wi. Fò nou veye yo wi. Moun wè ki fè rebèl ak lapawòl la. Fò nou priye pou yo, pou Bondye madichonnen yo. E pandansetan nou poko wè espwa pou jodi a la. Fò nou jwenn yon moun kanmenm wi. Kit se 2, 3. Nou ka fè 1. Isi bon palkè. Ann ale, ann ale bò plas la. Ann ale bò plas la. Ou konnen m te fè 2 jou lòt bò. Men ou menm, ti cheve sa yo, w ap fè moun pran wont. Non. Preche levanjil la byen. Wi pou sa m met anndan. Levanjil la se anndan m li ye. Chak moun ki plen peche, Kris gen mizèrikòd, mizèrikòd li di. Nou a zanj yo ka pale nan laglwa, où habite le sang Jésus. Gras Bondye avè nou medam. Bondye beni nou medam. Bondye beni nou. Sa pa nap pale avè nou medam nou pa ey ey ey. Bon bon pawòl Bondye a rive sou nou kite telefòn nan mete telefòn nan de kote pawòl Bondye ka pral pale. De ki Bondye nap vin pale m nan? Nèg anlè a. Medam sa yo genlè byen akrèk wi. Nèg anlè a, kiyès ki nèg anlè a? Madam fèmen dyòl ou, nèg anlè a. Ou pa tande pale de Bondye? Oh oh! Moun ki te voye Jezi E konsa yo bay levanjil? Yo mache a bib pou yo ka vin antre lakay moun. Non se jan nou reponn nan, yap pale avè nou, nou Fèmen dyòl, konsa w ka pale? Ok, ok. E ou sa k vin bay levanjil? Ok, map fèmen dyòl mwen madam, fèmen dyòl. Antouka m pa bezwen levanjil sa. Medam, medam Bondye antre nan lakay nou jodi a. E si ou wè jodi a, nou ansanm avèk nou. Bon sa sa fè? Non sa regade nou e pawòl Bondye a. E pa peye non, nap peye pou m ba nou levanjil la. Son levanjil, son levanjil ki soti anwo. Se si nou vle nou pran, si nou pa vle nou all Eben, tout lide m di m nou vle. Medam. Nou pa vle ok, nou pa, nou pa, nou pa sou sa kounya. Nou gen afè nou n ap regle la ok. Bagay yo di paske tè ap tranble. Depi w wè tè ap tranble konnen Jezi pa lwen tounen. Li pa lwen tounen, li pa lwen tounen. Ou bay levanjil la ou two pwofon. Pase moun yo, moun sa yo pa merite pou nou ba yo tout. Jezi Kris mouri se pou medam yo te mouri. Menm jan li te mouri pou nou an, li te mouri pou yo tou. Fò yo konprann sa. Medam yo fò nou konprann li gen lè pou nou rive pou nou konnen fanm pa gen dwa met bagay sa yo. Silans, silans, silans. Moun pa met bijou, fanm pa met pantalon. Non. Bagay sa yo se kòb kache yo. Bagay sa yo pa fèt pou fanm. Kiyès ki baw kòb la madam? Ou konn kot kòb la soti? Travay nou travay pou li. Menm si w jwenn yon nèg ki wè w bèl nan lari a k lonje kòb la ba ou. E travay li travay, swè a soti depi anlè a wi, se Letènèl wi k ba l pouvwa pou l travay. Kote li soti? Kote li pase? Ou pa wè l? Ou pa t ap janm wè l paske nou chita lakay nou, men gwòsè mouda nou, gason ap pot kòb ba nou. Nou pa t ap, e madanm silans, m pa mande w pawòl. Èske w te konn, èske w te konnen, èske w te konnen? Al chache kote met kò nou, pa sou sa la. Ah madanm, silans, fèmen dyòl nou, jan sa nou pa vle pou nou. Madanm, fèmen bouch ou pou tande mesye a k ap preche w levanjil la. Mwen m ap pran an tay dous, m wè se gwo lestomak w ap fè. E levanjil la, si w vle pran l an bandi, w ap pran l an bandi. Levanjil m ap ba ou, fò w pran l. Daprè. Fè m konprann de kisa nou vle pale. Madanm, fon ti silans, fon ti silans. De levanjil la. Li levanjil la pou yo. M tande yo pa pre, bon m ap pre pou nou pa pran levanjil la. Daprè Ezekyèl 26, vèsè 63, li di, lè ou jwenn de sèvitè sou yon wout k ap pale w de levanjil, ou pa sipoze reponn li jan n ap reponn li an. Nou dakò avè m? Ki vèsè k di sa? Ezekyèl 7 vèsè 8. Silvouplè li Ezekyèl sa a pou mwen paske m vrèman pa konprann sa w di. E ou menm, se kole w vin kole moun isit la oubyen se yon pawòl y ap ba w, ou bezwen tande pou w ka al nan syèl? Ou pa vle al nan syèl? Mesye li Ezekyèl sa pou eksplike m li. Nan mouda w tande madanm osinon nan zòrèy ou. Ezekyèl di, lè w jwenn de sèvitè k ap mache, k ap preche w levanjil, ou pa dwe reponn li konsa. Nou tande m pa sou levanjil la, ok. E m pral di w, m pral di w, pèsonn pa ka al nan syèl si w pa gen lafwa. Se sa k fè. Kite plas la pou nou vin ap kite l pou mwen. Madam, e pa sa non di. Se te levanjil la pale w. Atoulèka madam, flank jenou w atè pou m priye pou ou. Paske w gen pwoblèm. Èske w pa sonje w te kwaze yon ti nèg ki t ap viv lotbò, ki te jwenn avè w sou Facebook, ki kite w? Wi. Se yon madjòk. Desann. Met jenou w atè. Met jenou. E pa revelasyon. Èske w pa sonje tou? Èske w pa sonje ou te gon revelasyon, ou te gon bèl machin? Èske w genyen l deja? Mache pran gwo linèt met nan tèt nou, y ap ban nou levanjil, n ap pale anpil. Èske w achte gwo machin nan deja? Bèl machin Talè, talè. Avan konnen Bondye poko vle ba ou l, Lespri Bondye pale nan mwen pou di w. Ou pa sanble moun k ap bay levanjil. Madanm, pa fè sa. Ou plis sanble vòlè ke moun k ap bay levanjil. E sa nou sanble. Kontwole dyòl ou. Se pa mache gade moun sou aparans. Men kòm pawòl la di, lè w ba moun nan pawòl la, li pa pran l, siye soulye w, ale kite yo. Se degaje nou, nan lanfè nou prale, nan lanfè nou prale, n ale, yo pa pran l, l ap gen moun k ap pran l. Lè nou nesesite levanjil la, l ap pa twò ta. Mòd Dezire a la menm 3 ale pou nou poko. N ale frè, n ale, n ale, n ale, n ale. Travay, bonjou n a chache. Y ap pran l, ou mèt kite yo, kite yo. Bon, frè Tig la. Gad yon seri jan, yon seri jan. Medam sa, medam sa yo ak krèk yo ye. Lè w jwenn jan de moun sa yo, ou pa ka nan pèdi tan avè yo, paske yo rebèl. Se de kout bib wi m ta ba yo la, m met levanjil la sou yo. Si w al ba yo kout bib la frè m nan, ou konn sa k ka rive w la. Ou mèt kite yo. N ap jwenn yo lòt semèn. Lòt semèn y ap bezwen pase. Lòt semèn, y ap tande tan ap gwonde, yo p ap janm konn ki bò. Ann kontinye wout nou tande. Dakò. N ap fè wout la. Levanjil, le ou la fason, menm si ou wè yon moun pa aksepte l, de moun pa aksepte l, se pou kontinye travay, paske travay la pa fasil. Paske menm Jezi Kris, ki te mèt lavi a, li te vini li pa t fè anyen. Yo te krisifye l, yo te kloure l sou kwa. Pandansetan, si m rive m jwenn 3 moun, twazyèm moun sa fè m gentan jwenn 2 moun la deja. Si m jwenn twazyèm nan, yo pa vle ban m salè Jezi te bay Jòb la, m ap pran salè a jan m konnen m ka pran l la. Ann ale, men sèlman fò w veye. Veye tèt ou. Veye tèt ou. Non, men ou konnen. Ye. Sa vle di. La Bible dit. Bondye beni nou. Bondye beni nou. Amen. Se yon plezi pou ke nou ansanm apremidi sa pou nou ka ban nou la pawòl de Dieu. Ou pa konn si nou pa grangou fè bòs kout amèn sa. Jezi pa mande amèn e nan kè ou te sipoze di. Nou baw chans la, ou pa bezwen ouvè kò mesye. Mwen kitan wè se yon manman plen djèz ou ye. Jodi a, Jezi di m pou m di nou, gen fwaye k ap mal fonksyone nan moman m ap pale a la. Amèn, amèn, amèn. Gen fwaye k ap mal fonksyone kote madanm ap kouche ak pantalon. Pastè, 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 pastè poko pale, pastè poko pale. Ou sou mwen. Ou sou mwen. Madanm gen yon dra. Ou sou mwen. Mari gen yon dra. Ou sou mwen. Se pa konsa fwaye a fonksyone. Ou sou mwen, pastè. Paske depi okòmansman Bondye te kreye nou. Pastè, sa k te di sa m t ap pale la, pastè? Se poutèt sa m vin a madanm mwen la. Mesye, fèmen bouch ou. Paske lè Sentespri Bondye voye nou sou wout tout moun k ap pase move moman nan fwaye yo. Bondye k voye w, sèvitè. Bondye voye m di w. Èske w pa konn rete gen de jou madanm ou desann kabann nan l al kouche sou kapèt li kite w sou kabann nan? Bagay serye. Sa w di pou sa mesye? Amèn. Ouvè dyòl ou pi fò. Amèn. Ok. Èske w pa konn sot nan travay pou lè w leve kouvre pla a pou wè kras manje depi w t ap manje depi mèkredi semèn pase anwo se yo w ap gade? Amèn. Èske w pa konn rete lè w ale nan douch pou benyen? Èske w pa konn gade vaz pantalèt madanm ou kite pou w vin lave pandan se tan w sot travay ou fatige? Ouvè, ouvè dyòl ou mesye pou travay. Amèn, amèn, amèn. Pandan se tan madanm, konnen w p ap dakò wi m poko wè je w. M ap rive sou ou. E sa w merite la? Ou merite yon konkou la pou yo. Fòk nou priye pou ou, paske bagay sa yo pa ka rete konsa. Yo pa ka rete konsa. E si yo ta rete konsa, se nan lanfè ou prale. E m vin di w jodi a, liberasyon parèt devan pòt kay ou jodi a la. Amèn. Libere m, libere m. Liberasyon parèt devan pòt kay ou jodi a la. Paske m ap pase move moman. Jodi a la, liberasyon parèt. Li parèt, li parèt, li parèt. Non, m santi m santi m E prepare w pou resevwa l. E madanm mwen, madanm mwen tande, madanm mwen tande. Papa Bondye ou menm ki mèt syèl la tè an Jezikri. Ay men kote nou jwenn koup sa ki gaye, k ap fonksyone tèt anba. Mesye ap soufri menm lè l pa di sa. L ap soufri nan kò l, l ap soufri nan panse l. Menm ti lanmou, se peye pou l ta peye. Jou l pa touche l pa ka jwenn anyen Senyè. Nou mande w fè liberasyon sa pou li paske w di. Madanm nan dòmi a bout djin, li dòmi a 5 pantalèt, li dòmi a panga, li dòmi a pantachula. Jezi, oh rat vini pou l manje tout pantachula sa yo. Nou mande w tanpri Senyè. Mesye ya pa fèmen je w cheri. Sa vle di m pa la cheri, ya pa fèmen je w. Amèn. Amèn. M konn moun sa yo deja, yo tounen ankò? Nou menm ou konnen madam, kote w konnen nou? Yo menm ki te pran telefòn mwen an. Ey, yo te pran telefòn ou an? Nou menm? Kote w konnen nou madam? Se pa madam nan pa akize nou. Ou te pran telefòn.